Hello fanatik Gregory Cadil yo, kòman nou ye? Jodi a se avèk yon gran plezi mwen pase di nou, si n ka gade feyton an soti depi nan premye epizòd pou rive la, se paske nou renmen l. Sèl sa m ap mande nou, pataje l, abòne, like, kòmante sa k pa fè nou plezi, paske se pa pou nou n ap travay, se pou ou. Fè sa pou nou paske se sèl fason ou kapab ede nou pou nou rive pi lwen. Mwen konte sou ou. Kyèt, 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 kyèt. Sa mo sa vle di? Fò m kale je m. Manzè genlè gon bagay dèyè tèt li wi. Antouka, m ap swiv. Bonswa. On moun ye la? Bonswa, èske on moun ou ye la? Kyèt. Èske ou ka ban m plis eksplikasyon de sa w di a? Bon, eskize pou jan m rive sou ou a. M pa kwè Bondye te ka mete yon bèl kreyati sou tè a konsa. Waw! Ou atire m anpil wi. Ah, ok, ok, m konprann. E genlè nan rèv mwen ye. Ban m wè, e yon bèl kreyati. E ban m di w non. Byen avan ke m kontinye ansanm avè w, fè yon ti pale m di w kijan w rele, kiyès ou ye, paske m vle konn a ki moun ke m ap pale a. Wi, mwen se Dayou. M abite Dèlma, m ap viv avèk yon sè m. Jis yon kote m prale, epi wout kote m te ye a te yon tenèb. Pandansetan m voye je m pa lòt bò, m wè yon limyè. M wè yon limyè k ap briye. Men lè m fè yon ti avanse, lè m gade m wè se yon moun, m vrèman etone. Bon, apre solèy la, ou genlè se dezyèm etwal Bondye kreye ki plis briye konsa. Sa fè lontan ke w ban m randevou a wi Mister King. Men se jodi an mwen jwenn yon ti tan, mwen vin jwenn ou la. M panse jodi an n ap pale tout sa ki enpòtan, dakò? Ah ok Tania. Bon mwen menm m pap baw manti, m gentan bliye tout bagay sa yo. Jodi a w vin la ou vrèman etone m. Oh, bon se ou menm ki te bonm randevou, kounya ou di ou gentan bliye ebyen ou pat entèrese vre? E pat entèrese non m pat entèrese. Si se pou entèrese, m te vrèman entèrese. Men, m kwè ke m te eksplike w, m te di w ke m gen yon moun nan vi m. Moun sa li domine m anpil. Sa vle di ou pa yon lèd timoun, ou se yon moun ki bèl moun. Ou gen kalite. Men, sa pap ka mache. Paske m gen yon moun la, m vrèman renmen l. Men kisa w ap di konsa Mister King? Moun ou di konsa ki nan vi w lan, fon ti pale m de li non. Ok Dayou, mwen byen kontan ou ban m ti enfo yo. Non pa m se Jerry, alò m pral di w byen. Mwen se Jerry, e nan bouk la m abite, e se mwen ki chèf kanton an. Sa vle di majorite kay w ap gade, forè sa yo, e mwen k ap dirije yo, konprann sa m vle di w. Menm gon bagay vle di m gentan konprann sa w vle di m nan, gon fason w pale a vle di m konprann sa w vle di yo. Men li gon pwoblèm la, paske. M kwè ke moun nan vi m la, gen nan yo k ap ban m ti pwoblèm. Yo ou ka ranplase menn. M ap panse pou w ka ranplase. M ka siprime epi tou mwen ajoute, ou konprann? Paske fason w pale m gentan wè kòmsi ou nan may mwen, ou nan sans mwen. Ou dakò sa m vle di w la? M pa etone non, ni tou sa pa deranje m. Paske m gentan konprann on moun tankou w, l ap difisil anpil pou pa gen anpil moun sou w tou. E pa sèl mwen menm, e pa sèl je m ki kale, e pa sèl mwen menm ki gen yon limyè nan je m ki pou wè w. M panse gen yon lòt moun ka wè w tou. Ou konprann sa m di w la? Avan tou, ou konnen w galant anpil, paske ou se premye fanm mwen rankontre ki pale avè m konsa, kòmsi ou mete kè m li anvi divize, ou konprann sa m vle di w? Paske m gen kèk moun nan vi m menm kòmsi ki t ap mal fonksyone ansanm avè m, ou konprann sa m vle di w? Ap pran ti tan men m pap di w kounya men map kreye yon plas pou ou nan kè m ok paske m renmen jan w pale a ou konprann sa m vle di w la. Ebyen m pa gen pwoblèm non. Kòm ou di m se nan zòn nou rete, kòm m panse ke n ap toujou wè. N ap toujou rankontre, e m panse ke sa m bezwen an m ap jwenn li. Ebyen dakò, m ale wi m pap rete. Ok Dayou mwen byen kontan. E alò jan w pale a li rive sou mwen, m kwè ke dosye a nan menm e m ap travay sou dosye a epi pa twò lontan m ap di w sa k tonbe. Alò se la m toujou poze mwen, depi w pase la m panse m w ap wè m kanmenm. Ou ka pa jwenn mwen kote m ye la men lè w avanse pi devan w ap jwenn mwen kanmenm paske m pa janm pa la dakò. Bon, moun sa m ap pale w de li a, li rele Sonia. M kwè ke w kapab rekonèt li paske se nan zòn nan l abite. Sonia? Non an pa enkoni pou mwen non. Men tou, sa p ap deranje w tou si w ta gen de. Paske ou pa konn ki ide li gen nan tèt li. Li menm li ka rive pi devan, li lage w. Men si m panse si w ta mete tèt ansanm avè m, m panse mwen m ap kenbe, m ap fè wout la ansanm avè w. Ah ok Tania, sa w di a li enpòtan wi. Kòm m p ap ka ba ou repons kounya non, m ap panse pou ou, e si m prè m ap rele w m ap di w sa ok. Ebyen ok Mister King, pa gen pwoblèm. Kòm nimewo m nan men w, w a rele m sa k tonbe w a di m. Kèt, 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 kèt! Dayou pran nanm mwen, li pran kè m, li vòlè lespri m. Wè m te grangou, pandan manzè pale avè m nan, vant mwen tou plen. Sa vle di manje pa enterese m ankò. E manzè byen anfòm, sa vle di m gentan wè se yon moun e m ka pale demen si Dye ve ankò, m pa bon. Men lòt demen m ap pale, fò m ka al nan randevou paske manzè ka peze, li ka kraze. Manzè anfòm, manzè plen, bèl timoun, bèl timoun devan Jezi. Antoulèka dosye a nan men m e m ap panse sou sa. Sonia, ou pa wè depi lè ou banm misyon an nou pa wè? Se paske mwen pa gen tan wi ki fè m pa ba ou repons. Hum! Ou kwè sa Wood? Ou kwè se tan ou pa gen vrèman? Sa vle di ou pa gen tan pou mwen, men tout lòt bagay ou gen tan pou regle yo. Dat m te ba ou misyon sa, m panse ou t ap gentan fini pou te jis ban m repons epi sa fini, ou t ap gen tout rès tan yo pou regle lòt bagay w ap regle yo. Non, ou konnen mwen nan biznis mwen pa sòti souvan, mwen pa kwaze avè l. Se sa k fè mwen pa ba w repons touswit wi. Ok, m ka eseye konprann ou wi, men di m non, sa k pase? Kòman bagay yo pase menm? Ebyen pitit, bon m di w non, kou an pa pase non. Pase misye chita l ap pale m de yon demwazèl, m pa konn si se ou menm oubyen yon lòt. M pa konnen non. Ebyen ma chère, jan w ap di m nan la, sèke ou pa ka jere misyon an vre, ou pa t byen jere l. Moun nan pale w de yon demwazèl, m panse ou te ka pale ansanm avè l, epi ou te ka poze l kesyon pou l di w kiyès demwazèl la, pou l ba ou non l, pou l dekri demwazèl la ba ou, epi si se mwen menm, ou t ap wè kiyès. Bon kounya la, kisa m pral kwè la? Èske m ka panse oubyen pase oubyen tou m ka panse, m pa ka met anyen nan tèt mwen, ou pa di m anyen la pou m panse de mwen menm l ap pale. Men non, ou pa ka di m ou pa konn si se de ou l ap pale a, ebyen ou pa fè misye konfyans vre. Mwen trè mal nan moman sa a, paske mwen gen yon movèz nouvèl pou m anonse w. An pasan, mwen gen yon moun k ap antre m, m te rele w vin kote m jodi a pou m te fè w konn sa, men m pa konn kòman w ap pran sa. Oh! Ou serye bebe? Ak ki kouraj ou di m pawòl sa? M pa kwè. Oh mon Dieu! Gade sa Marc fè m. M pa t panse l te ka fè m sa. Li ale vre! M panse se blag wi. Tout l ap pale a m pa panse se yon bagay tout bon. Li ale li kite m vre wi. Oh li pral marye a fanm. Apre sa pou l retounen avè m. Epi l pran m pou egare ankò wi. Si m pa degaje m gen yon lòt moun nan vi m, m pap ka ret konsa. Fò m degaje m pou m wè sa m ap fè. Nèg la di w l ap retounen, ki nèg k ap rive lòt bò a epi pou l panse Ayiti peyi mizè sa pou l retounen ladan l ankò? Oh! Si se pa poutèt yon sèl bagay, ou wè sa misye fè m nan? M vire tèt li wi. M t ap fè l vin met bonda l Ayiti l chita. Poutèt sa l fè m nan sèlman, poutèt kè m li brize konsa. Men m sonje Bondye, m just bay vag. Kèt! Oh, m gen yon misyon wi. Sonia, kòm Sonia te pale avè m de yon misyon, se sa m ta fè la? Woy, genlè nan moun nan tout moun li te voye m sou do pye l la, genlè gen youn ki p ap pase ladan l. Kiyès nan tout bon mwen, kiyès m ta pran la? Shit. Ah, ok, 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 m ap pran. patnè li te voye m premye fwa. Men misye te tèlman pa t renmen m, m pa konn kijan m pral jere sa. Èske misye ap vin renmen m ou pa kwè m pa konnen. Èske l ap renmen m Jezi? Jan misye t ap pale avè m nan, misye pa gen okenn sansasyon pou mwen ditou. Men, m ap oblije di Sonia dezole. Gen moun ki p ap ka pase ladan l. Kounye a manzè gen pil nèg li, tout moun, l ap voye tout moun sou misye. Ki bagay sa? Epi mwen menm yon sèl ti grenn m te genyen men l ale, li brize kè m l ale, sa m ap fè? Epi l ap voye m al kot gason pou li ankò e m 100 nèg. Ki bagay sa? Antouka, li ban m nimewo telefòn li, nou gen yon rankont pou n fè ankò. M ap konvenk li, m ap fè l di m kiyès. Si se ou menm, m ap di w tou. Rete! Men koze. Ou serye Wood? Kòman w di m konsa ou pran nimewo telefòn li, w ap pale ansanm avè l si se mwen menm w a di m? E nimewo telefòn m te voye w al pran? A machè! M pa t voye w al pran nimewo telefòn. Mwen jis voye w fè yon ti misyon tou kout, tou senp, pou sèlman pote yon repons ban mwen. Non sèlman ou pa ban m bon repons, epi lè fini tou ou gentan pran nimewo telefòn. A machè, en en, ou fè m desi. Men, sa w di la, Soso? Nimewo a ka ladan l, se pa yon pwoblèm. Se mwen m pa ka jere l menm jou an. Sitou mwen te okipe, m pa t ka rete pale avè l. Nimewo a pa yon pwoblèm. M ka pran nimewo a, si l pa pase yon premye jou, yon dezyèm jou, epi m pase. Ou pa ka di m pa ba w vrèman repons lan. Antouka Wood, sa pa fè m byen ditou. Sa pa fè m byen, m pa santi m alèz. Paske sa w al fè a, se misyon pa w w al regle, e pa sa m te ba w regle pou mwen. Antouka, m ap tann ou, epi lè ou vin ban m repons lan, lè sa, sa k genyen, m a di w. Men m pa kontan menm. Bon, gen de bagay w ap fè ou pa sipoze twò prese. Pou m ka ba w yon bon nouvèl, mwen te oblije pran nimewo a. Antouka, mwen pral lakay ou, m a ba w tout sa k genyen. Yow, sa k pase frè m? Sa w ap fè devan biznis mwen la menn? Kounya la ou vin kanpe la pou bat mwen? Jan de nèg kavèk jan de bagay sa yo sou tèt nou an m tou pa fè nou konfyans. Gade frè m, m pa nan rans non. Ou vin kanpe la, m pa fè nou konfyans. Frè m si son bagay ou bezwen la, fè sa w ap fè a pou w ale, paske m pa fè nou konfyans.